Oh, sa gen la, bèl bòs. Oh, sa gen la, men. Sa gen, mon frè. Ou toujou w ap pale anpil, Ah, madanm mwen di, m ap chache l lakay la, m pa wè l, non, frè. M pa konn ki sa w ap pale, m pa wè m ap pale telefòn. Oh, m twouve sa bizar anpil, men. Ou wè m ap pale nan telefòn, men. Non, sa ka rive a madanm mwen ap pale la, e pa. Ah non, monchè, bagay la pa konsa, monchè. Menm ke a madanm mwen m t ap pale. Hein? Bagay yo pa konsa, monchè. Men sa avè l w ap pale vre? Bon. Kòman madanm mwen rele? Hein? Kòman madanm mwen rele? Getina li rele. Getina? Getina. Non, e pa li menm. E pa li menm? E pa li menm. E pa li menm. Kòman ou di se pa li menm? Pa gen pwoblèm. Kòman sa ye? A, yon ti zanmi m ap pale. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Paske m sòti m kite madanm mwen lakay la, m pa jwenn madanm mwen. Fò m rele, fò m rele mwen, fò m eseye rele mwen anvan se pa mwen. Wi, alo. Se Getina? Oh, kijan, oh, bebe. Se pa m al travay, m vini m pa jwenn ou. Sa k pase menm, cheri? Kote w ye la menm? Anwo kay? A kiyès ou ye la menm? Oh, m panse e sove, sove kite m la, cheri. Ah, ok, avè m wè patnè ap pale telefòn, m panse avè w patnè ap pale, patnè tete m sou mwen. M pral mande patnè eskize anlè a menm. M pral di m jwenn madanm mwen, m ap di madanm mwen m t al okay bandi mete pye yo. Ah, ok. An m ale. Ok, m kontan. Sa k gen la frè m? Sa k gen frè m? Frè m eskize wi. Ah, m jwenn madanm mwen papa. E vre? Ah, madanm mwen okay li lage pye li frè m. Ah, ben ok, men m konprann ou menm. M ap toujou konprann ou. Ah, men eskize frè m, m p ap fè sa ankò non, men ou konnen kounya fanm yo kounya pa fidèl kounya frè m. E pou sa m te panse avè l t ap pale. Dakò frè m. Ah, men eskize frè m. Ah, men m konprann ou wi frè m. Konbyen tan ou gen avè l? Ah, m gentan pat 5 an m gen a manzè wi frè m. Oh, m konprann ou frè m. Ou konprann mwen menm? Ah, men eskize wi. Sa te ka rive. E vre? Ah, men respè patnè. Dakò frè m. Ah, men ok. Ah, men lage pye m wi. Dakò, dakò. Ah, men ok, n ap ale. Dakò frè m. Ah, men ok frè m. Ye, ye. Ki pwoblèm a nèg la? Se ke lanmou, lanmou l gen nan tèt li pou fanm nan fè l yon ti jan varye. Ou konprann li? Sa ka rive m tou men. Jan w fou pou yon fanm men. Franchman pou fanm, si w lanmò pou fè, w fè l wi. Ou konprann misye? Pa gen pwoblèm. Ou konprann ti jèn nan. Depi demen maten m soti al travay la, m pa kite anyen lakay la pou mwen. Kòb manje. Ah, travay la pa fèt monchè, enjenyè a pa vle peye nou men. Se sa wi. Enjenyè a pa vle peye nou men, monchè. Yon pakèt gwo kòb k ap depanse pou materyo de konstriksyon, yo pa janm gen kòb. Monchè. Moun k ap travay pa ka touche. M tèlman fatige la, ban m fon ti chita la non frè. Ok, Ah, se ou sove m la, timoun yo lakay la, yo pa jwenn anyen non so. M pa konn kòman ou ka ede m. Kòb manje aswè la, menm yon labouyi pa ka fèt nan kay la. Jamè men. I'm sorry man. M pa konnen si sa ap deranje w, si w pa gen yon bagay pou prete men. Kòman sa ye men? Atansyon, m gon ti kòb sou mwen, demen maten gen lekòl. Ok, ok. Men, gen lè m ap kite youn nan timoun li ki pa al lekòl. M pa konn sa m ap fè non. Paske ti pitit la ki pa pale, ki poko menm ka pale kreyòl la. Sa dwòl men. Timoun nan devwa yo voye l lekòl, yon kòb yo ba l blanchi tou. Timoun nan ap pale menm lang kreyòl la li poko ka di, Monchè, yo voye l m fè anpil sakrifis men. M al prete kòb, dèfwa tou, ou konnen travay m ap fè a li pa sifi, li pa sifi. Li pa ka sifi pou bay kay la manje. E m ap sibi tou. Kòb machin chè. Pate pou achte le maten. Pil lajan. 125 goud pou achte pate. Ou gen 50 goud nan men w ou pa ka manje, se bagay. Pou peye yon ti machin pou lage. Bagay sirèt ou gen dwa manje ansanm avèk li. Menm sirèt jwenn chè kounye a. Ebyen, atansyon. Ah, bouch Yo di tout pwoblèm, talè, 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 talè. Yo di tout pwoblèm yon gason se pou gason. Pa pwoblèm. Mwen pa ka gen yon ti kòb nan pòch mwen jodi a pou m kite w ap mache a pye pou m pa ba w sa pou m ba ou a. Si m fè sa se yon krim li ye. Men, nou pa pale non, ann al gade, fò m gade bous la avan. Kòm nou pa gen anyen nan men pou l brase, men fò m ba yo. Monchè, wè depi yon Ayisyen pase bò kote w. Depi Ayisyen pase bò kote w. Li di w l pa gen kòb. Fò w pwoteje pou pitit ou men. Pa ban nou bagay kanmenm. E, granmanm, atansyon, kòb sa, l ap bay pou w achte kòb pou manje semèn nan. Kòb sa anpil wi. Freo, pwoblèm Ayisyen son pèp ki ne pou viv ansanm. Se konprann nou pa konprann. Monchè, mwen renmen sa, mwen renmen sa, mwen renmen sa anpil wi. Paske si w vin kote m jodi a pou m pa resevwa w. Ou ban m twòp, ou mèt kenbe sa. Non men m t ap ba ou paske m ap jwenn. Non sa ap sifi men. Ou konnen yo poko peye men enjenyè a pati avèk kòb la men m al nan bay mason, m al travay men. Kòman sa di la? Nou kite gazon m nan pouse tande. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Fòk nou travay men. Nou pa ka chita. Si nou pa travay, ou pa gen lòt ki travay yo met nan men nou. Pa gen konsa wi frè m. Monchè. Monchè ou ban m anpil kòb la m pral gade si m ka chanje l la pou m fè tout bagay mwen la monchè. Mwen m te di depi. Madanm nan t ap soufri la men m pral jere sa la frè m. Mèsi anpil wi. Good job. Fanmi. Bon travay frè m. Anpil respè. Bondye ap beni w, Bondye ap beni w wi frè m. Monchè. Ou konprann? Se mwen ki pou remèsye w. Paske jodi a, si m genyen m ka bay. E nou gen anpil pwofesyon zanmi m, se akoz de jan peyi a ye a. Nou pa ka travay. Nou pa ka travay. Gen kote pou n al travay, nou pa ka pase. E ti travay w ap fè a zanmi m, li pa. Li pa ka remèt a sa w ap manje. Jamè. Ti mamit diri vann 350 goud. Ti chabon an. Men ekoute byen, eskize m, m tande mizik ou anpil wi men atis la. Paske mizik yo sovaj anpil nan moman la. Yo tou bloke m, mwen m pa ka fè anyen. Men ou pa al nan studio pou le moman kounye a paske m ap tann mizik ou a nan moman 2023 sa. M gon mizik m ap prepare la, rezon ki fè m pa fini. Tout moun ki te dwè ban m yon ti kòb pou m al nan studio yo, yo kite peyi a. Koz ensekirite a fè tout moun ale. Moun ki te laba pou ta vin sipòte m, yo pa ka antre. Men m tou bloke. Chè o ba yo tèlman tèrik men. Se kounye a nou konprann yo te di anba gwo piti pa viv. Nou mouri. Chè o ba yo dwèt zanmi m. Monchè frè mwen ou konnen ba yo se king nan kanach yo ye zanmi m. Bat pou antre lakay la. Pa gen pwoblèm pou wè sa w ka fè pou fanmiy nan. Mèsi anpil frè m. Frè m anpil respè wi. M pral gade sa m ka fè avèk. Monchè nan tout sa nou gen k ap prale yo lanmou sèlman k ap rete l ap rete pou tout Ayisyen. Nan lavi a zanmi m. Fòk ou travay pou fè siksè. Ebyen. Depi ou pè soufri, ou pap fè siksè ditou. Nou pale twòp bat pou antre paske fò n bay kay la. Antoulèka atis la voye nimewo, voye mizik yo sou WhatsApp. M ap voye l pou ou, m ap voye l. Ou konnen depi yo lage m ap voye l. Pa gen pwoblèm zanmi. Anpil respè. One love. Pridan nan lari. Pa gen pwoblèm zanmi. Dakò, dakò. Salye pou moun yo. Dakò, ankò. Kòm konsèy m ap bay, an nou tout pran responsablite nou pou nou fè peyi a viv paske Ayiti bezwen viv tou jan nou bezwen viv la. Wi jan Ayiti bezwen viv la. Bon, si m rete la twòp pale anpil, tan mwen ap fini. Paske peyi a di, se pa Ayiti ki di, se nou menm ki met peyi a konsa. Mwen m pa.